Mesdames, Messieurs, mes chers compatriotes haïtiens, un peu partout, bonjour, bonsoir, kòman nou ye? Aprèmidi a la, nou sèlman parèt avèk ti, nou parèt nan VMS Special Live pou ke sou platfòm Ayiti pou nou, jis pou ke nou kapab pale sou tèm migratwa an Repiblik Dominikèn. Donk, pwosesis pou kapab renouvle papye w an Repiblik Dominikèn, ou menm ki gen kanè blan, regilarizasyon, pou kapab renouvle l oubyen rezidans. Kòman ou kapab gen papye pou fè papye, e kòman tou ou kapab mete moun nan plan regilarizasyon. Paske ou menm ki ladan l deja, ou kapab mete moun ladan. Yo ba ou aksè pou mete moun ladan l. Bon, kanmenm, m panse ke c'est une très bonne nouvelle ke nou pote pou ou, paske enfòmasyon sa yo, nou panse ke ou pa t janm te genyen yo. Petèt ou te gen yon ti rezime de yo, men ou pa t genyen sa ke nou pral eksplike w la la a. Avan tou, medam, mesye, m ap di ou menm k ap swiv nou sou platfòm OIM nan, oubyen sou platfòm Ayiti pou nou, donk, n ap mande w pou ke w kapab kontinye abòne avèk platfòm sa a, ni sou YouTube, Twitter, Instagram, epi Facebook. Byen, medam, mesye, e touswit, n ap pase avèk ou nan kesyon de pwosesis renouvle dokiman yo. E se ke pwosesis de renovasyon an, li kòmanse depi kèk tan, men gen moun jiskaprezan ki poko janm renouvle dokiman yo an Repiblik Dominikèn, ki pa konn kòman pou yo fè l pou yo renouvle. E gen anpil moun tou yo pral retire nan plan an, paske nou konnen kesyon de tèm rasism ki gen e k ap sèvi jodi a la, sa pral pèmèt ke yo pral retire anpil moun nan plan an. Paske nou konnen moun sa yo, gen moun ki pa t janm te bay papye, ki pa t kalifye. Men pa rapò avèk prezidan ayisyen an, ansyen prezidan ayisyen an ki se Michel Martelly, Joseph Michel Martelly, byen, byen, ki se Joseph Michel Martelly ansanm avèk ex prezidan dominiken an ki se Danilo Medina, misye te pote yon akò e pou ke yo te kapab, paske nou wè nan achiv yo, kòman l te di l tou, pou ke tout moun te kapab regilarize yo, fòk yo te ede konpatriyòt, ede Ayisyen yo pou yo te kapab fè papye yo. Donk, lòske yo te pase nan pwosesis pou ede Ayisyen yo fè papye yo, donk, gen moun ki te bay papye, men gen moun ki pa t rive bay papye nan zòn 2014, lè yo t ap fè papye a. Donk, moun sa yo, yo te tou pwofite aksepte avèk yo, san yo pa t bay dokiman, yo ba yo. Gen moun ki te sèlman enskri avèk yon ak de nesans, gen se te sèlman avèk yon paspò, gen se te sèlman yon kat elektoral, men ki pa t bay okenn dokiman, pou yo, ki pa t bay pyès papye de yo te mande yo ki te kapab valide yo anndan plan regilarizasyon an. Men sepandan, yo te chwazi ba yo papye kanmenm, tout moun sa yo gen papye. Men, nouvo prezidan Repiblik Dominikèn nan, misye vrèman vini la sou yon tèm avèk nouvo direktè migrasyon an, y ap depòte moun, y ap retire anpil moun nan plan an. Donk, nan plan regilarizasyon an. Donk, sepandan, ou menm ki te deja, ou menm ki poko renouvle, ou menm ki pa t janm bay papye w yo avan, koulye a ou kapab toujou bay tout papye ke yo ta mande w yo, paske yo pèmèt pou bay yo. Men kisa w bezwen pou kapab renouvle dokiman w kounye a la? Ou gen bezwen, nou te fè videyo sou sa deja, e n ap repale w de li, ou gen bezwen yon sètifika medikal, ou gen bezwen sètifika medikal, ou bezwen yon kontra de travay ki pou, si kote w ap travay la pa gen RNC, fòk li lega, fòk li gen yon avoka ki jire sou li, epi pou l legalize papye koladri a. E dezyèmman, an twazyèm pozisyon, ou bezwen antesedan pènal, ou gen bezwen tou, m te kapab di kazye jidisyè si m te ann Ayiti, donk ou gen bezwen kopi paspò, e fòk paspò sa a li gen 18 mwa avan li ekspire, e fòk ou genyen tou ti kanè plan regilarizasyon an ka ou li pa t pèdi. Men si l ta pèdi, fòk ou gen yon papye polis ki pral di ke, ou pral fè yon papye nan palè polis lan ki pou di ke papye sa a, ke papye w la li pèdi. Men sepandan, ou pa pral fè l pou kapab al solisite yon doub oubyen duplicado, m te kapab di l, men ou ap fè l pito jis pou ke ou kapab renouvle ladan l. Depi papye a ekspire deja, ou p ap bezwen solisite yon lòt kanè ankò, oubyen yon lòt rezidans, si se te kanè rezidans lan ou genyen, ou pa bezwen sa. Men ou bezwen sèlman pito pou kapab, mezanmi, pataje show a epi sonje abòne avèk platfòm yo. Donk, ou pa bezwen, w ap sèlman bezwen pou ke ou kapab sèlman fè pase, renouvle sèlman, piske dokiman an li ekspire deja, ou pa pral chèche pou yo ba ou, pou yo reba ou kanè a ankò, oubyen cédula a, men, oubyen kanè rezidans lan kikonk, men ou bezwen pou yo sèlman, ou bezwen solisite renovasyon an. Se sa w ap gen pou fè. Byen, ou kapab toujou ale an Ayiti, ale anba a, jan m sot di w, genyen toujou OIM ki disponib pou ba ou sèvis. Konsa tou, sa pral depan de kote w ye a, si w pa ka ale nan imigrasyon, ou ta pè ale, ou kapab fè l nan espas kote w ye a. Ou kapab ekri Haiti Service tou, Haiti Service ap ba ou tout enfòmasyon ke w gen bezwen. Ekri nan nimewo sa a, +1 809 981, +1 809 981 51 08, +1 809 981 51 08. N ap mete nimewo sa a, l ap disponib tou sou platfòm YouTube Haiti pou nou an, ni OIM, ni OIM nan, ni oubyen kèlkanswa lòt moun tou, n ap mande k ap poste videyo sa a, toujou mete l nimewo sa a nan deskripsyon an pou moun yo kapab jwenn li, pou l kapab ede yo, pou konpatriyòt ayisyen ki bezwen regilarize yo poko, alò, renouvle dokiman yo ki poko fè l, paske li bon pou nou ta kapab ede yo, paske nivo y ap viv la jounen jodi a, li vrèman konplike. Ekri Haiti Service, y ap ede w kounye a la menm. Pa bliye, y ap ba ou enfòmasyon ke w gen bezwen. Ou kapab mete yon moun tou nan plan regilarizasyon an. Medam, mesye, mwen nou pa vle pataje. Poukisa? Ou kapab mete moun tou nan plan an. Ou menm ki te deja nan plan an, paske m pale de pwosesis de renovasyon ke m pale la a. Men koulye a, m pral eksplike nou kòman w kapab mete moun ladan l. Ou ka gen papye kounye a. Se kisa? Pou kapab mete yon moun nan ladan l, ou genyen premyèman, ou menm ki ladan l deja, si ou bezwen mete madanm ou oubyen mari w, ou pral pase pa, pa bliye gen 3 tip de moun ou ka mete, se manman, papa, madanm, mari, oubyen pitit. Se 3 tip de moun sa yo ke w ka mete. Donk, si w ap mete mari w oubyen madanm ou, w ap bezwen pou fè yon papye inyon lib. Men si ou menm avèk moun sa nou marye, donk fòk ou oblije, ou pral legalize ak maryaj lan, avan ou konnen fò w fè yon pakèt bagay, apostille al bò isi lòt bò, fè tout Ayiti, epi kounye a, epi gen, ou ka, w ap fè yon ekstrè ak lan, epi ou pral legalize l. Lòske w fin legalize li, ou apostille al legalize l, ou kapab pase pou moun sa jwenn papye. Men an ka ou pa gen sa yo, ou kapab fè yon papye ki se union libre. Union libre lan, se yon papye ke w fè, kote ki gen yon papye avoka ki pral fè li pou ou, epi ap gen anviwon 7 temwen, yon avoka notè, l ap gen 7 temwen ki pou siyen ladan l, ki se dominiken, ki pou rekonèt ke ou se madanm oubyen mari avèk moun sa. Men sepandan gen moun ki itilize l pou yo mete lòt moun ladan l pou yo fè lajan pito sou moun, paske genyen ki ka pran 25 a 30 mil peso nan men moun pou yo kapab mete moun sa yo ladan, piske yo menm yo gen bezwen estati sa a tou. Men sepandan, paske estati migratwa lan li osi enpòtan. Men sepandan, ou menm k ap fè l, eseye mete moun ladan l, fòk ou trè pridan, si w ta mete yon lòt moun ladan l, yon lòt moun deja, epi w al eseye remete yon lòt moun ankò, ou gen chans pou w pèdi dokiman w nan, li trè frajil. Dotranplis, moun ki gen papye yo, ki, e, alò, pitit tou, si w bezwen mete pitit ou, w ap bezwen alò, w ap gen papye pou fè pou moun sa yo. Pou madanm ou, w ap mete l, w ap bezwen lèt de travay pou li si l ap travay, w ap bezwen, paske fò l wè aktivite kanmenm, w ap bezwen sètifika de bòn konduit pou li, w ap bezwen sètifika medikal pou li tou. Donk sa se dokiman ke w ap gen bezwen pou li, epi fò l gen paspò ki poko ekspire tou. Epi, donk se tou sa. Pou pitit ou bezwen mete, fòk ou genyen ak de nesans timoun nan ki fòk timoun nan gen menm sinyati avèk ou. Fòk timoun ak de nesans lan li tradui, legalize pa yon jiris, m kapab di yon tradiktè pwofesyonèl. Epi fòk ou kapab genyen, w ap bezwen, si l ap travay, fòk, si l pase de 18 an deja, fòk ou gen lèt de travay pou li, kote l ap travay, si l ap travay, oubyen si l ap etidye, fòk genyen dokiman etidyan an pou li, pou ke ou kapab mete l nan pwosesis sa, epi fò w fè yon antesedan pènal pou li menm tou. Men sepandan, papye yo mande, y ap koute lajan, y ap koute ti kòb. Sepandan, yo pa ka koute w 15 mil goud. Men sepandan, si ou genyen, ou ta vle mete ladan l tou, tankou, si w ta vle mete, tankou manman w, papa w, donk fòk yo gen paspò, epi w ap deklare kisa yo ye pou w, w ap gen yon notè tou ki pral ba w papye, yon dokiman pou fè konnen kiyès li ye. Lòt bagay, pou moun koulye a, ki k ap renouvle dokiman an, men ki gen pwoblèm, paske paspò moun sa yo, li ekspire deja, paske m di fòk paspò a gen 18 an avan li ekspire. Ou ka toujou solisite l, men w p ap jwenn li paske paspò a, depi l gen 17 mwa sèlman, y ap di w li pa bon. Men sepandan, ou ka pa solisite l avèk paspò a, gen lòt pwosesis pou pase pou fè l, nou pa ka ba w pwosesis sa a an piblik, Lè w ekri nan ID Service ou, yo kapab di w men kisa w ap gen bezwen pou w fè pou si an ka ou, ou pa ta gentan jwenn paspò w. Men sepandan, avèk paspò ki ekspire a, ou ka toujou fè demand lan. Men degaje w fè lòt paspò a pou w gentan jwenn li. Pandan w ap tann lòt paspò a, epi ou gentan fè demand lan, epi w ap pran dokiman ki di, y ap ti resi ki eksplike ke ou deja solisite l la, ke li an pwosesis de renovasyon, alò, li an evalyasyon, w ap jis mache avèk ti fich sa a nan men w, lè imigrasyon jwenn ou, w ap ba l toulède dokiman yo. Ou menm tou, ki ta gen papye w la li pèdi, paske gen anpil moun k ap di, bon, papye m pèdi. Ou menm ki gen dokiman pa w la li pèdi, ou gon sèl bagay ou kapab fè si l pèdi. Si l pèdi, m te sot eksplike sa deja nan lòt videyo anteryè lan, donk, w ap gen pou al fè yon papye nan palè polis lan. Lè w al fè papye sa a, palè jistis la ap ba w yon papye, papye sa a ki ap ba ou a, w ap avèk li, ou pral fè tout lòt papye ou gen bezwen yo, epi w ap kapab renouvle ansanm avèk li. Men si toutfwa ke kanè a ou gen an, dokiman an, li pa t ko ekspire, w ap solisite yon dezyèm pou yo pral ba ou, yon dezyèm kanè. Sa vle di yon doub. Ou pral dèyè, nan lang espanyòl, nou ta di yon duplicado. Men sepandan, Une fwa ke li ekspire deja, ou pa bezwen solisite sa, w ap solisite renouvle pito. Renovasyon w ap solisite. Se byen, se sa. E dotran plis, pou moun ki te nan plan an tou, nan plan regilarizasyon an, ki pa t janm jwenn dokiman ditou, ki te gen ti kat blanch lan sèlman, avèk ti kat blanch lan, w ap kapab antre, toujou kapab pase nan pwosesis, fò w jwenn yon avoka sèlman, w ap kapab jwenn papye a kounye a. Men, toujou ekri ID Service, y ap ba ou, yo ka ba ou avoka, y ap ba ou akonpanyman, y ap eksplike w kòman w kapab fè tou sa. E pou kesyon tou de ou menm ki te gen ti kat la pèdi deja, si w pa gen menm yon resi sere yon kote, e pa sèlman nan palè polis la w kapab ale, li genyen, yo kapab rale l ba ou nan imigrasyon. Men ki vrèman yon long pwosesis. Petèt youn nan avoka imigrasyon yo oubyen ke patizan moun ki fè pati de OIM, OIM, gen kèk lòt moun yo kapab ede w de sa. ID Service ap di w tout pwosesis ke w ap gen bezwen pou pase pou kapab fè l, pou kapab jwenn li tou, pou kapab mache menm sa avèk yon kopi nan lari pou imigrasyon pa pote w ale paske bagay la vrèman grav lakay pa nou nan peyi Dayiti e menm lakay vwazen an Repiblik Dominikèn. Donk, m panse ke se sa ke m te genyen pou m te vle eksplike ansanm avèk nou sou kesyon de pwosesis renovasyon an epi kòman w kapab antre yon moun tou nan plan regilarizasyon an. Donk, se tout pwosesis sa yo ke nou genyen pou nou fè. Si nou ta gen kesyon pou nou poze, nou mèt ekri dirèkteman anba videyo a nan espas yo. Èske ap gen tan pou reponn? M pa kwè ap gen tan. Si pa gen tan, ap genyen, gade nan espas sa a, w ap jwenn, n ap mete yon link, yon gwoup WhatsApp, nou p ap mete l sou Facebook la, sou YouTube la. L ap ye pou evite avèk moun k ap plede antre ladan l, k ap soti, yon sòt de Afriken k ap bay pwoblèm, k ap pataje vye bagay. Men avèk anpil respè, ou ka antre sou gwoup la, epi w ap mande kòman sou gwoup Ayiti pou nou an, epi w ap di kòman ou kapab ede w nan tèl sèvis, epi w ap jwenn moun k ap ede w, paske se yon gwoup jèn ki la, ki pou ede w kanmenm. De sa yo, y ap eksplike w tout sa w gen pou fè. Oubyen ekri dirèkteman nan, ou kapab ekri dirèkteman nan nimewo ke nou te sot bay la, ki se +1 809 981 51 08. Ou kapab jwenn li tou nan deskripsyon videyo a avèk link gwoup WhatsApp la, ou kapab rantre sou li. Byen medam mesye, e nan sa, e pa gen fwod, donk se sa, e se enfòmasyon sa ke nou te pote pou ou. N ap mande w pou pataje videyo sa a avèk lòt moun ou gen ki nan plan regilarizasyon oubyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, ki poko regilarize yo, men ki pa konnen ki chemen pou yo pase pou yo regilarize yo an Repiblik Dominikèn, pou yo kapab fè papye. Paske ou konn jwenn mari a anndan plan an, li nan papye a, li gen papye, poutan madanm ni pa genyen. Dèfwa madanm nan genyen, mesye a pa genyen. Men poukisa l pa ka genyen? Li kapab genyen! Pwoblèm ki pase, nou pa konnen wout pou n pase yo. Men gen moun, lòt bagay, ou menm ki prale nan imigrasyon, si w poko vaksinen an Repiblik Dominikèn, ou p ap kab ale, ou p ap kapab ale. Gen moun ki pè pran vaksen an. Si w pa vaksinen, ou p ap kapab ale. Sepandan, kèlklanswa kote ke w ye, pa fòseman ke w ale nan imigrasyon pou w al renouvle dokiman w pral renouvle yo. Kote w ye a, ou kapab toujou ekri a, ou kapab antre sou entènèt la, ou ranpli li sou sistèm nan, si w konn tout sa w gen bezwen. Men si w pa kapab, ou kapab antre sou Haiti Service, ou ekri Haiti Service nan nimewo ke m sot ba ou la a, oubyen ou gade nan deskripsyon videyo w ap jwenn nimewo a, w ap mande, oubyen antre sou gwoup WhatsApp la, w ap mande yo kòman yo kapab ede w pou w kapab fè, pou w kapab solisite papye a a distans kote w ye. Kèlkanswa kote w ye, ou te mèt te Ayiti, dokiman w Sendomeng ou bezwen renouvle l, ou kapab fè l, kèlkanswa kote w ye. Sof ke, y ap solisite li pou voye tout done yo ba ou, men sepandan, lè pou w jwenn dokiman ou menm, se ou k ap vini pou vin resevwa dokiman an, paske pa bliye, lè dat la soti, si w pa al resevwa dokiman sa nan imigrasyon, w ap gen pwoblèm, paske pou premye randevou ou rate a, w ap peye 1000 peso chak randevou ke w rate. E chak mwa ekspire, chak mwa d'expiration, chak mwa ki pase sou li alò, w ap peye on sòm de 200 peso pou chak mwa. Men pa bliye, nou di w 200 peso pou chak mwa, men pou premye randevou ke w rate a, w ap peye, pou chak randevou ou rate, w ap peye 1000 peso, se yon amann de sa pou li. Donk, m panse ke se enpòtan. E pou moun ki pa t janm bay papye tou nan ane 2014 yo, jan m t ap di talè a tou. Donk, moun sa yo panse ke se menm fason an. Paske gen ladan yo ki pè pou yo depanse lajan fè dokiman yo, paske ti papye yo, gen papye yo mande yo pa mande w anpil papye la. Men fòk ou fè yo. Si w p ap travay, fò w oblije jwenn yon avoka k pou fè yon lèt de travay ba ou. E si w ap peye lajan pou sa, fò w legalize tou sa. Fòk ou kapab jwenn kòb pou al fè yon antesedan, antesedan pènal. Si w pè ale ou pa vaksinen, ou pa ka al pran l, donk ou pa ka al fè l, se yon moun ki pral fè l pou ou. Pa bliye tou pou moun ki gen ka paspò yo ekspire deja, nou ka toujou fè antesedan pènal la. Men, jwenn moun ki kapab ki pou ede w fè l paske yo ka pa vle vann ou li konsa. Resi an nan Banco Reservas pou fè l. Men ou menm ki deja gen cédula ki gen rezidans nan men w deja, ou pa bezwen ale nan Banco Reservas. Alò, ou kapab, w ap sèlman solisite tout bagay yo an liy, ou fè tout nèt an liy ou menm. Donk, se sa yo ki genyen sou tèm migratwa lan, medam, mesye, ke m te vle fè ti pale avèk konpatriyòt yo, paske lè m ap viv, jodi a la, y ap pran moun ki avèk dokiman nan men yo, pou yo depòte yo voye yo Ayiti, paske yo pa renouvle. Gen moun ki pa konn kòman pou yo renouvle, men gen moun se vle yo pa vle renouvle. Paske moun nan di, bon, mwen menm an 2014, m pa t bay papye, m pa t depanse lajan pou papye an 2014, sepandan gen moun m konnen ki depanse 15 000 peso pou yo te fè yo an 2014. Men gen moun ki di, m pa t bay papye an 2014, koulye a la, m pa pral depanse kòb pou m fè l. Yo panse se menm bagay la. Men ditou ki pa menm bagay la. Pa bliye. Nou an Amerika. An Amerika, tout bagay fasil. Lè m met kepi a nan tèt mwen, se sa m vle di. An Amerika, tout bagay fasil. M konnen y ap di gade yon ti kepi dòk la renmen. An Amerika, e konsa l ye. Donk, m panse ke se sa l ye, jan m sot di nou an, medam, mesye. Pase fè dokiman nou, nou ka ale anba nan imigrasyon, nou ka ale nan imigrasyon, nan biwo imigrasyon ki tou pre w la pou al fè li, ale nan santral la alò, e konsa tou ou kapab solisite l an liy, ou kapab ekri nan ID Service ki kapab ede w, oubyen al nan sant entènèt ou di men sa w bezwen fè. Men fòk nou veye. Paske lè y al nan sant entènèt la, nou jwenn anpil moun ki gen pwoblèm sa yo. Yo ale nan yon sant entènèt, yo fè l, epi yo kite dokiman an pou yo fè l pou ou. Sa pa fèt dèyè do w, fòk ou la. Oubyen si w voye l bay ID Service, ID Service ap mande w done w paske lè y ap ranpli yo fò w gen tout done yo. Donk, yo ranpli yo pou ou, yo pa met menm nimewo telefòn pou ou. Kòman ou konnen ke ou pral jwenn dokiman sa a san ke w pa gen yon nimewo telefòn? Nou jwenn moun nan Santiago, La Vega, Santo Domingo, La Romana ki gen menm pwoblèm sa yo. Yo gen dokiman, yo fè dokiman, yo solisite dokiman nan yon sant entènèt, yo pa mete nimewo, yo pa met tout enfòmasyon yo pou ou. Poukisa? Paske w jwenn li koute w mwens kòb, oubyen moun nan fè l pou ou gratit, ou pwofite de li? Ou te mèt al anba, al nan imigrasyon, olye m t ap ede w gratit pito. Donk, kounye a yo pa mete enfòmasyon moun sa a pou li. Lè w ap ekri moun sa a, mwen menm mwen jwenn moun yo, m konn mande fè ekri yo an prive sou imèl yo, yo pa reponn paske moun nan pa abitye avèk yon kourye rive jwenn li, li pa abitye avèk sa pou l reponn li, e li pa gen yon nimewo telefòn kòman pou ta kapab rele l. Donk, se yon sòt de sitiyasyon ki vrèman konplike. Vrèman konplike nan moman m ap pale ansanm avèk nou la. Bon, medam, mesye, se byen, sè tou, se sa ke m te pote pou nou jodi a la nan VMS pou Show Live. E n ap mande ou menm k ap swiv nou atravè Facebook, YouTube, Instagram, Twitter. M toujou rejwenn nou sou tout platfòm sa yo. E pa bliye, ou menm k ap swiv, alò, toujou Ayiti pou nou, pa bliye. Ou menm k ap swiv nou tou sou platfòm OIM nan, OIM nan, ki se platfòm imigrasyon an, pa bliye n ap di w toujou menm bagay la, ou kapab sonje pou w abone avèk platfòm yo. Rejwenn nou sou lòt platfòm pa nou e pèsonèl. Epi konsa, paske m konnen videyo sa pral sèvi OIM, donk yo pral mete live sa sou OIM dirèkteman tou, pou ke yo kontinye e travay ansanm avèk nou, paske se fason pou nou ede konpatriyòt ayisyen yo avanse. Donk m panse ke se tou, medam, mesye. Se byen. Alò, avan tou, gen anpil moun nou wè ki di yo kontan paske y ap renouvle dokiman oubyen yo pral ba yo anrejistre yo. Anrejistreman ke nou wè y ap fè yo nan 40, anviwon 40 biwo ki disponib, ke yo mete yo, se pou yo anrejistre Ayisyen avèk foto w epi anpwent ou. Lè w an Ayiti ou mande viza pou yo kapab ba w viza tou sa san pwoblèm, yo wè w nan sistèm nan. Donk se yon bann vye radòt ke y ap fè. Men yo pa fè l pou lòt nasyon, sèl pou Ayisyen. M pa ankouraje nou al ladan l. Si w al ladan l pa bay enfòmasyon pèsonèl. Mèsi tout moun.